Hello guys, welcome back to our channel Shedy and Shedlina. So jodi a nou vin avèk yon ti videyo pou nou, kote nou pote yon ti konsèy pou nou. E n ap di byenveni ansanm avèk tout moun ki sou chanèl lan, e ou menm tou ki fèk abòne ansanm avèk chanèl la, byenveni ansanm avèk nou. Non pa mwen se Shedlina. E non pa m se Shedy. E sou menm mo sa ke m ap salye tout abòne nou yo. M ap salye tout moun ki pral gade videyo sa. E m swete ke videyo sa li va yon egzanp, li va yon konsèy. E ke tout abòne nou yo, tout moun ki poko abòne nou, tout moun ki ta renmen vin abòne a chanèl nou an, nou panse ke se ap yon happiness pou nou, pou ke nou resevwa yo tout sou chanèl nou an. Ok guys, so an nou gade videyo an pou nou wè kijan ke li pral pati. E m konnen apre videyo sa, ou menm ki pral gade li, w ap abòne ansanm avèk nou. So, an nou kòmanse ansanm avèk videyo. Pou sa fè m ri anpil. An nou kòmanse avèk videyo a. Alright. Ok, nou gen yon bagay ki trè enpòtan ki toujou ap pase nan panse nou, ke nou toujou ap viv antanke jèn koup, e ke gen anpil moun tou nou konnen ki ap sibi menm bagay sa tou. Se ki sa li ye? Se ke anpil fwa gen moun ki ap gade de koup oubyen de moun ki sou YouTube k ap mennen de vi, donk k ap fè de choz, donk an fwaye, pafwa, konn gen moun ki ta renmen menm jan avèk yo. Konn gen moun ki ta renmen imite yo. Konn gen moun ki ta renmen fè menm bagay avèk yo. Donk, sa ke nou vle pote jodi a pou nou di w, nan lavi an, anpil bagay ke w ap gade, swa sou YouTube, ou sou Facebook, ou sou nenpòt rezo sosyo yo, pafwa, yo kòm, yo konn, kapab di, se yon just yon fim, se just yon montaj, se just yon bagay ki pou ba w plezi, ki pou fè w santi w byen, ki pou mete w nan domèn nan. Men, an reyalite, pafwa, konn se pa sa. Ann rete nan domèn ki trè fème, ki se domèn koup. Nou menm tankou koup nou an, Shedy and Shedlina, menm ke pafwa ou wè n ap souri, ou wè n ap ri, ou wè n ap, kòm di, trè kontan lè n parèt sou chanèl nou an. Bon, sa pa vle di ke pa gen pwoblèm. Sa pa vle di ke nou pa gen de difikilte ke n ap simonte. Ok? Men, lesansyèl se ke anpil fwa nou parèt an souriyan, se nòmal, nou pa ka fache, nou pa ka move, bon, nou fè w wè sourire la. Nou fè w wè ke, kòm ta di an, ouais, tout est ok, ok, tout va bien. Men pafwa, se pa sa, se pa vre cheri. Yeah. Ok? Non, sa vle di ke nou vle reyèl, nou vle real, tankou moun yo di a. Nou vle real. Paske gen anpil bagay ke nan koup yo, konn ap pase nan koup yo. Cheri, w ap byen gade, m p ap bay verite a. Gen anpil bagay konn ap pase nan koup yo, moun yo pa di sa sou chanèl yo, paske yo vle pou koup yo parèt perfect. Non. Mwen, mwen vle fè nou santi ke nan koup yo gen difikilte tou. Nan koup yo gen pwoblèm tou. Paske gen yon bagay ki di lang ak dan li toujou mòde. Ebyen, lòske, kòm m ta di an, ou wè tout sa ki pozitif yo, pa pran sa ki negatif yo, pafwa, ou konn ta renmen menm jan avèk koup entèl, menm jan ta renmen viv avèk entèl, menm jan. Men èske l pa gen difikilte? Èske l pa gen de pwoblèm ke l ap simonte? So, nou vle fè w konnen ke pa eseye viv relasyon ou wè yon moun ap viv. Pa eseye viv yon vi ou wè yon moun ap viv. But, eseye viv vi pa w. Eseye rete nan pèsonaj pa w la. Pa eseye jwe wòl yon lòt moun. Pa egzanp, anpil fwa, madanm mwen gen dwa wè yon moun ap fè yon bagay, epi l di, cheri, m ta renmen fè sa tou. Pa vre cheri, èske w pa konn di m sa? Non, pale avèk moun yo klè. Di m, èske w pa konn di m ke pafwa w konn wè moun fè yon bagay, ou di m ou ta renmen fè l tou? Yeah. Sa m konn di w nan sans sa. Non. Ale, di m sa m konn di w nan sans sa. Ok, guys, so, jan ke Shedy di an, gen de pafwa, ou konn wè yon moun ap, yon koup ap viv, l ap viv byen, l ap viv kòmsi yon vi ere, bagay sa yo ke yo montre w ke yo viv. But, an reyalite, gen de pafwa yo pa anndan yo vre. Yo just kòmsi lè yo gen dwa pral fè, lè yo pral fè yon videyo, oubyen ke lè y ap. fè videyo ap yo lage sou Facebook, sou YouTube, yo demoutre ke yo gen yon lanmou anndan yo, but vrèman vre yo pa gen yon lanmou anndan yo. Wi, gen de pafwa m konn wè yon bèl bagay, m konn ap gade, m konn ap gad fim, m konn ap gade kèk lòt YouTuber oubyen kèk lòt atis. M konn di yo men m ta renmen fè sa. Li di m non cheri, ou gen dwa panse moun sa ap fè l, atis sa ap fè l, but an reyalite, li just fè l pou kòmsi pou yo fè show off, pou yo montre, but an reyalite, yo pa gen lakay yo. Lè konsa, l konn di m, non, mwen p ap fè l pou ou. So, lè konsa, mwen oblije sot mèt ansanm avèk li. So, sa vle di ke pa panse pou wè tèl moun ap fè tèl bagay pou di, oh, mari m fè l pou mwen. Pito se avèk kòmsi konsyans pa l, li fè l pou ou, li demoutre w lanmou ke li gen pou ou an. Ou menm, ou fè l pou li tou, avèk konsyans pa w, ou demoutre lanmou ou gen pou li an. Tanke kòmsi se wè ou wè yon moun fè, e kòmsi e wè ou wè yon moun fè, epi tou ou di konsa, oh cheri, m ta renmen pou fè sa pou mwen tou. So, bat pou sa pa rive kòmsi nan relasyon nou an, pou l pa ban w pwoblèm nan relasyon nou an, guys. Yeah, se sa ke nou vle eseye aranje anpil fwa. Nou vle eseye fè de moun konprann nan vi ki se multimedia, nan vi ki se rezo sosyo yo, epi nan vi vrèman natirèl la, sa yo te kapab rele real life la. Sa yo te kapab rele real life la. Donk, yo konn di lontan, lòske vwazin nan wè vwazen ap bay lakay li poul, epi li menm li pa ka manje aransò, li tonbe joure mari l, li tonbe joure mennaj li, l ap di, gade, gade, gade sa vwazin entèl ap fè, mwen menm mwen pa ka fè l. So, nou menm, nou pa vle ke nou genyen de jan ki nan nivo sa a. Nou pa vle ke nou genyen, pa egzanp, de fanatik, de abòne ki ap gade, ki ap gade de YouTuber, ki ap gade nou menm espesyalman tou, ki ta wè nou fè yon bagay, epi pou yo ta di, bon, mwen, pou y al fòse mennaj yo, oubyen pou y al fòse mari yo, pou y al di yo fè l tou. Pa koute konsèy moun, pa gade sa moun ap fè, pou ke w al fè sa moun ap fè. Ok? Paske sa moun ap fè an li pwòp a li menm. Mwen, mwen vle di nou ankò, gen anpil bagay, moun nan se show off. Ok? Gen anpil bagay k ap fèt, se show off li ye. Pa gen sa k rele lanmou vre. Se just, yeah guys. Gen anpil bagay nou wè ke anpil moun ap fè sou YouTube ou sou Facebook, se just show off. Se just yon marketing. Se just pou moun nan kapab, kòman di, demontre ke, bon, li ka fè this, li ka fè that. Ok? Gen yon panse ki di, l'habit ne fait pas le moine. Men gen yon lòt ki di ankò, on reconnaît le moine par l'habit. Donk, nou vle ke ou rete a pwòp ou menm, ou rete real nan ou menm, ou rete orijinal, ou kenbe orijinalite w. Kisa sa n vle di de orijinalite an? Se di ke se pa paske m ap gade yon moun kapab bay madanm ni kòm yon kado yon machin, paske m wè moun nan bay madanm ni yon kado yon machin, epi mwen pou m di kèt. Waw! Si entèl bay madanm ni yon machin, mwen m sipoze bay madanm mwen yon djèt, pou m ka demontre l m pi wo pase l. Si entèl e parèt la, li mete yon tenis 500 dola, l achte yon telefòn 3000 dola, oubyen l achte yon telefòn 800 dola, l achte yon tenis 1500 dola, yon pantalon, pou m oblije mete m, fòk m ta rive nan nivo sa tou. M pa panse ke li se yon, m pa panse ke li se yon bon objektif pou mwen menm e pou koup nou an. Se poutèt sa, nou toujou try pou nou viv selon nivo nou, selon mwayen nou. Nou pa gade, kòm nan di, sa moun ap fè pou nou fè, ou sa moun ap di pou nou di. Se sa k fè anpil fwa ke guys, nou ka wè ke nou pa tèlman live, nou pa tèlman lage videyo. You know what? M ap di nou sa sensèman, e mwen trè sensè avèk nou. M pa vle kòmsi m annik sot nan kont a madanm mwen, nou fin fache, byen fache, byen sesi, fè bon kont. Lè m di kont lan, paske fò nou pa konnen ke pa gen lanmou ki pafè. Chak moun gen defo pa yo, chak moun gen, kòman di, ba bonte e kalite defo, ok? Epi, nou fin nan kont, byen nan kont. Aprè sa, nou moute sou YouTube. Salut guys, kòman nou ye guys? Guys, nou sesi, nou sela guys. Non, non chéri, sa se verite. Gen anpil moun, yo fin moute, ou wè, moun nan gen dwa fin nan kont a mari l oubyen a madanm ni. Apre sa, pou l kapab montre ke, kòm nan di, gen moun ke lanmou l lan, l pa fè koup li an, sesi, sela, l annik moute sou YouTube, salut guys, guys, nou konnen guys, epi mari an menm, non. Epi, o fon, kon videyo a fini, menm kont lan tounen. Kon videyo a fini, youn kouche atè, youn kouche anlè. Kon videyo a fini, e ke pitit la pa ka di daddy, li pa ka di mommy, depi l di daddy, youn di mommy, ou tande, kòman di an, yo monte, yo fache, yo pase tout pwoblèm nan sou timoun nan. Ok? But, nou vle ke, menm jan ou ka demontre kontantman w, ou ka demontre ke fason w ap viv a mari w, a madanm ou, men but, nou eseye tou aprann moun yo ke nan lavi, il y a ce qu'on appelle la négativité. Nan koup, gen sa k rele des hauts et des bas. Sa vle di ke, real life lan, se nan ou menm li ye. Li pa nan moun w ap gade sou YouTube yo, li pa nan mwen menm, li pa nan madanm mwen, ok? Li pa nan koup nou an, men se lakay ou ke li ye. Pa okipe pèsonn ki ap di w konsa ke you have to do this, you have to do that. Si w pa fè this, ou pa fè that, se ke w pa moun. Never. Si w pa achte yon rad, si w wè moun nan achte yon rad 300 dola pou madanm ni, ou menm ou pa achte yon rad pou 300 dola pou madanm ou, se ke madanm ou pa fanm, jamè. Only thing you have to do, se li menm ki komen an. Se renmen madanm ou, renmen mari w. Se sa ki komen an. Pa vre, cheri? Ba l vrè lanmou an. Se sa. Se vrè lanmou an ki enpòtan an. Ok? Men, ça ne veut pas dire, ça ne veut pas dire que ou pa sipoze fè bèl a moun nan. Nou pa di sa. Sa pa vle di si w ka achte yon kado 5000 dola bay madanm ou, bay mari w pou pa fè l. Ok? It's depend of you. Li depann de mwayen w, li depann de nivo w, men li pa depann de sa w ap gade, de sa moun fè, e de sa moun ap fè. Ou di m pral fè tou. Paske gen anpil danje nan sa. Alright, gen anpil danje. Anpil fwa, nou menm ki sou YouTube, nou se de YouTuber ayisyen, nou konn ap montre moun yo ekstravagan ke nou gen lakay nou. Tout sa ke nou genyen. Se pa sèlman kòmsi sou YouTube, kòmsi se, mwen ka di se ou, rezo sosyo, cheri. Voilà. Paske ou konn ap gade kòmsi lòt atis, lòt koup ki pa koup ayisyen tou. Gen de pafwa moun nan konn montre w ke l ap viv vi sa, li pa viv li vre. Nòmal. Sa vle di ke yo konn ap montre w de ekstravagan, de choz ke yo posede, de bagay, de this, de that. Sa vle di ke, si w pa posede l, ou pa bay madanm ou, ou pa bay mari w, li pa gen lanmou, non. Li pa vle di sa. Ok? Li pa vle di sa. E ou menm k ap gade nou antanke abòne nou, si w ta wè mennaj ou, mari w, oubyen madanm ou, pa ta rive nan yon nivo ke w ap swiv de moun ki sou YouTube, de moun ki sou Facebook, ou wè l pa ta ko nan nivo sa, pa just jete l, pa di l pa gason, pa di l pa fanm, pa di ke li pa nan nivo w. Alright? But try pou ke w rete ou viv aux dépens de mwayen w. Paske gen yon jou kanmenm, Bondye ka leve moun sa, epi tou wè moun sa ou kòmsi ou t ap jete an, ou t ap di, oh, moun sa pa ka ban mwen tèl bagay, oh, m ap kite li, paske gen anpil fi, e pa sèlman fi, gen anpil fi a gason sa konn rive nan relasyon, yo konn di konsa, oh, mari m pa ka ban m sa, m ap kite l, m pral chèche yon lòt moun ki pou ban mwen li. Epi tou demen si Dye vle lè w vin gade, ou wè moun ou te kite yo, lè w vini, ou gen dwa kite l la pa egzanp, pou 2 mwa, pou 3 mwa, epi tou Bondye pase ansanm avèk moun sa. Ou wè moun sa w te kite a, li vin milyonè oubyen li vin yon bilyonè. So kounye a la w ap vin regrèt. Se sa fè ke nou toujou di, pa kouri jete yon, pa kouri jete chodyè ize pou chodyè nèf. E konsa m konn tande slogan ap di, pa kouri jete chodyè ize pou chodyè nèf. So sa vle di ke, menm ke moun nan pa gen kòb, but depi moun nan montre w kòmsi yon vrè lanmou ke l ap viv ansanm avèk ou, guys, so se pou nou rete ansanm avèk li. Paske gen yon jou kanmenm Bondye ap mete nan mitan nou, l ap mete nan men nou pou nou manje. E lè sa a, n ap tèlman genyen, anfen. But, k ap di, nou pa mande kòmsi, di trè souvan, gen anpil moun ki parese tou, ki pa renmen fè efò. M pa di w pou w aksepte yon moun ki parese, yon moun ki pa vle fè efò, yon moun ki pa vle avanse. Paske gen moun ki just parese natirèlman, yo pa vle fè efò. But, anpil fwa, nan lavi an, li mande fòk ou goumen. Se poutèt sa n ap mande w, lè w ap swiv nou, oubyen w ap swiv lòt moun o nivo de rezo sosyo yo, se just pran yon bagay ki pozitif. Pa pran negatif lan. Ok, pran sa ki pozitif lan. Tankou madanm mwen di, jete negatif lan. Kisa ki negatif lan? Kisa m vle di pa la? Negatif lan se ke, se lòske moun nan swadizan li mete w nan yon pozisyon, si w pa mete w nan nivo l, se ke w pa moun. Si w pa mete l nan nivo w, se ke ou pa gen koup. Si w pa mete l nan nivo w, se ke w pa gen relasyon. Ah, e sa ke m pa ka konprann, se ke si w ka manje yon zwa epi yon lòt ka manje yon aran, M panse ke nou toulède manje. Nou manje nan nivo pa nou. Si w ka mete yon rad 300 dola, yon lòt ka mete yon rad 10 dola. Nou toulède abiye. Nou abiye nan fason pa nou, nan nivo pa nou. E sa fè kòmsi gen de moun ki pa ka konprann tou. Gen de seri de rad ou konn achte, guys. Pa egzanp, ou gen dwa achte yon rad pou 10 dola epi tou yon lòt moun menm achte yon rad pou 500, 300, epi tou ou menm ki mete rad 10 dola la ou parèt pi fre ke moun sa. Nòmal cheri, gen anpil fwa. Ou konn moun konn al nan pèpè epi yon moun li menm l antre nan pi gwo store ki te kapab genyen kote l ap viv lan. Epi moun ki nan pèpè a lè l parèt yon kote e li ap gade, yo pa gad moun ki soti nan gwo store lan paske etikèt rad la, pa bliye ke non rad la se anndan l antre, se pa deyò li make. Sa vle di ke si l te make deyò oubyen nan pòch li oubyen nan fon tenn ou, Lè w parèt yon kote, yo t ap wè ke, oh, li mete Louis Vuitton, oh, li pote Michael Kors, oh, li sesi, li sela, alright? So, guys, pou n santre nou sou sijè nou an, se ke ou menm be, kòm ka di, rete orijinal. Rete o depan, viv o depan de sa w gen, o depan de mwayen ou, kòm ta di, e pa bat pou yon lòt moun. Pa bat pou antre nan pèsonaj yon lòt moun. Bat pou reyèl. Bat pou ou menm. Madanm mwen toujou ap di m sa. Anpil fwa, m di nou tou, madanm mwen se yon timoun ki dezòd li ye tou. Mwen di nou, timoun ki dezòd. Li toujou renmen ap gade, kòm m ka di, anpil bagay sou YouTube, anpil bagay sou Facebook. Epi, li toujou ta renmen fè dis, li toujou ta renmen fè dat, li toujou ta renmen fè dis. M toujou di, cheri, ou wè orijinalite lakay yon moun? Se sa ki pèsonalite w, se sa ki rann ou, kòman di, inik. Ok, lè ou orijinal. N ap wè ke lè nou menm n ap fè videyo, nou trè senp. Nou trè senp, nou trè, kòman di, nou pa fè anpil bagay, nou pa gen pwoblèm avèk yon moun ki fè anpil bagay, non. Alright guys, so nou pa, jan nou t ap di an, so nou pa gen pwoblèm avèk yon moun ki fè ekstravagan nan videyo, pou videyo a ka pli bèl, m dakò paske chak moun gon fason pou yo montre orijinalite yo. Sa vle di se ka orijinalite moun pa l la, ok? Oh, so se konsa ke l santi l alèz. But nou vle, sorry guys, telefòn mwen tonbe. Alright, nou vle pou n fini, n ap di ou ke just soyez toi-même, ok? Rete ou menm, viv vi ke ou kapab viv lan, rete nan nivo ke ou kapab rete an, men sa ne veut pas dire pou pa fè efò. Lè nou di sa, nou ap pale de pa pran sa yon moun fè, pa itilize sa yon moun fè, pa eseye fè sa yon moun fè nan le sans ki negatif lan. Paske li gen sans pozitif ladan tou. Ok? Li gen sans pozitif ladan tou. Paske lè moun ap fè bèl, w ap gade l wè l ap fè bèl, fò l pouse w anvi fè bèl tou. Men pa anvi fè bèl nan le sans pou w pran l nan sans negatif la. Ok, oh m prè pou m fè nenpòt bagay pou m ka rive nan nivo entèl, m prè pou m fè nenpòt bagay pou m ka menm jan avèk entèl, ok? So, nou pa vle fè videyo a twò long, paske sinon t ap pale de tout negativite ke lè yon moun renmen fè sa moun fè, lè yon moun renmen pran pèsonalite lòt moun oubyen jwe wòl yon lòt moun. So, sijè an vrèman laj. Men yon sèl bagay ke n ap konseye tout abòne nou yo, n ap konseye tout moun ki pral swiv nou yo, tout moun ki pral gade nou. But lè w ap swiv nou, sitou sou YouTube, w ap swiv anpil lòt YouTuber, w ap swiv anpil lòt moun. So, try pou ke nou pran sa ki pozitif lan, try pou ke nou pran sa ki bon lakay yo a. Ok? Try pou nou pa eseye di bon, jan m t ap di nou talè lan ke m pral try pou m fè menm bagay avèk li, m pral eseye pou ke mwen viv menm jan avèk li, m pral eseye pou ke mwen rive nan nivo l. Men just rete nan nivo pa w la, goumen, travay, epi sekrè an, pa genyen yon koup ki pa gen pwoblèm, pa gen yon koup ki pa gen, ki pafè, jan ke madanm mwen di an. Ok, menm kote ap gade tout moun sou rezo sosyo, tout moun sou YouTube, tout moun sou Facebook, pami lèkèl ke m te kapab site. So, yo gen difikilte kanmenm. Koup yo a pa pafè a 100%. Ok, guys? So, n ap fini la. M ap di nou ke madanm mwen dezòd vre, men kanmenm, lè nou fache, nou pa vin sou YouTube. E ke m toujou ap di l tou, pou m fini. Cheri, ann montre moun yo vrè vi ke n ap viv. Ann pa fè YouTube ou chanèl YouTube pa nou an tankou se yon fim, tankou se yon show off, tankou se yon marketing, ok? Ok? So, ann eseye aprann moun yo de kote pa nou, vrè vi pa nou an, vrè nou menm, pa lòt moun. Pa vre cheri? Pa vre bebe? Pa lòt moun. Hein? Vrè vi pa nou an. Hein? Sa se lanmou pa nou. Nou konn fache anpil. Mwen m se yon nèg ki gen tanperaman ki trè di. Jalou. E trè jalou, m fache anpil. Ok guys. M fache anpil guys. Men e tou, nou ka wè tou, m pa renmen fè anpil bann twòp komik tou sou YouTube. M pa renmen fè twòp komik, m toujou di madanm mwen sa. So, m panse aktyèlman, nou bezwen relax. Nou bezwen bagay pou nou ri. Men pou jan ke mond lan prale la, pou jan ke nou menm antanke jèn koup nou prale la, gen anpil erè, gen anpil moun ap fè, m panse ke a 60, 70% konsèy yo, sijè yo, yo ankò mye ke nou te parèt la, nou fè de twa blag, epi aprè sa nou fè w ri, nou vire. Ri an bon wi, fòk nou ri wi. Men m toujou ap goumen a madanm mwen, madanm mwen toujou di m, ah, Chedi, ann fè dis, ann fè dat, jan ke m ta di nou, m toujou di cheri, wè, aktyèlman la, m panse ke gen anpil moun ki bezwen konsèy nou, gen anpil moun ki ta renmen konnen kòman ke yo menm yo sipoze kenbe koup yo, epi se sa ki enpòtan. So, be real. Jwe vi w avèk madanm ou, avèk mari w, avèk mennaj ou, jan ke nou kapab. Chidelina pa gon dènye mo pou nou an. Yeah, so jan lè misye sot pale paske se te li ki te plis ap pale nan videyo a. So, pran konsèy yo, nou bay yo. Konsa tou gen moun ki gen dwa pa vle asepte ansanm avèk sa nou di yo. Men sèlman sa n ap di ke nou toujou mande pou yon moun kòmsi toujou orijinal lakay li. Epi tou sa n ap di, so ou menm ki ta renmen konnen plis bagay de nou nan vi pa nou, ou ka poze nou nenpòt kesyon ou vle anba videyo sa. Nou menm lè nou wè kesyon yo, n ap fè repons ansanm avèk yo. N ap tann kesyon yo anba videyo sa si w ta renmen konnen kèk bagay de relasyon nou an. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Please guys. Eh, guys, Si w renmen nou. Ban m di nou ti bagay tou, m di nou, m pa konprann anyen. M wè nou poko vle vrèman abòne avèk chanèl la. Petèt se paske nou pa lage anpil videyo, men nou di n ap travay pou nou gen anpil bagay ke nou gen pou nou fè, ok? So n ap mande w pataje live, pataje videyo a, mande zanmi w pou yo abòne, epi si w gen konsèy tou, ou bezwen bagay, nou gen videyo ke nou pral sòti, nou pral plis pale de la famille, paske nou pral gen yon bebe, so nou pral plis pale de la famille, so gen anpil konsèy ke nou pral pote, gen moun ki t ap renmen bagay sa yo, ann di w, anpil bèl bagay, so abòne, ok, ciao. Bye bye.